Bonjour, salut, bonsoir tout moun. Jodi an mwen vin fè yon ti videyo tou kout e jis pou mwen enfòme nou e pou mwen ekskize tou, ekskize chacun de nous menm e staff Cinewood lan tou ekskize nou pa rapò avèk dèle ke yo te ban nou. Bon, mwen pèsonèlman te ban nou e ke nou gen pou nou lage seri sa, nouvèl seri sa ki rele Atansyon nan mwa desanm lan la. E sof ke nou pap boule mwa, nou pap kite mwa pase, nap toujou lage l nan mwa. E sof ke nou te panse nou tap gen chans lage l nan premyè semèn mwa desanm. Men gen yon ti difikilte ki prezante nan vil lan la, ki fè ke nou oblije rate 2 semèn won, 2 semèn nou pa ka fè anyen pandan 2 semèn sa. E ke ki fè ke nou pa ka e satisfè chak moun, chak satisfè piblik lan k ap tann, paske mwen wè anpil nan kòmantè, lè fin lage trailer a, mwen wè anpil kòmantè ap di nou pa ka tann ankò, etc. Bon, se byen domaj, nou ekskize nou anpil, men desanm lan p ap pase. Alò, dènye dèle pou nou, e nou bay, se dimanch 22. Dènye dèle. Si l pa gentan sòti dimanch 15, n ap fè n konnen nan pwochèn videyo. Dènye dèle, se dimanch 22. E answit pou m pa bliye remèsye chak nouvèl abòne m yo, chak abòne m yo anfèt, kit ansyen, kit nouvo, bon si nou ansyen yo pat la, nouvo yo pa tap vini. Donk mwen remèsye chak abòne m yo ki rete fidèl avèk chanèl lan, e chak sa ki rejwenn nou tou, ki antre nan fanmi lan. Donk mwen remèsye nou anpil du fond du cœur. Mèsi anpil. E mèsi pou chak moun ki pataje videyo m yo, pataje videyo, pataje chanèl lan. Mèsi pou chak moun ki bay yon like e ki kite yon kòmantè, ki di sa yo panse de chak videyo ke nou lage. Donk, sa fè m anpil plezi, sa ap ede nou avanse. Donk, m ap mande nou pa neglije pataje, pa neglije di sa ke nou panse anba videyo yo. N ap wè kijan nou ka amelyore.